mwen gentan pasyone. Plis m ap amoureux, se plis w ap elwanye, plis mwen revale. M ap resi kenbe l jodi a. Kite m ta rive nan enstriman sa, m ta jwenn ni li menm ni fanm sa. Tonnè boule m ap fè tout fon sèl pou mizè m konnen pase avè l se sa l fè m. Sèl bay Se sa l ta swete l fè m. Sèl bay pa al fè sik oubyen sèl mouton nan. Sik avèk sèl ap tou moute m jodi a. Alò tèt ou mesye, yo, alò dòf men. Alò fanm li la, men. Mesye. Yo, ki mizè non men fanm sa pase men. Aprè wè misye vin la. Monchè, konsa kòm Si yo di wi frè m. E dyab yo ye papa. Chè nou beni an, hein, sa w chwazi pran la menm? Mwen pa pran anyen la non paske m te gentan manje lakay mwen m pa pran anyen la. Jis m ap pran yon ti shake banbou sèlman, konsa m ap tou jis akonpanye yo vin nan restoran men m pa pran anyen la non. Bon, ou fè m anvi pa manje tou paske depi w di m ou pap manje, ou fè m anvi pa manje tou wi. Ah, mwen te ka manje mwen. Mwen pa grangou, m te gentan manje lakay mwen. Allah, ou te gentan manje se vre, men mwen menm m rive lakay pa gen manje, men se m te jis vle fè w plezi pou vin nan restoran, ou pa chwazi manje. Non, m pa vle. Epi pa gen pwoblèm, ou di w pap manje, mwen m ap jis m pran yon byè epi pou nou alèz. Pa gen pwoblèm. Apre lè w fin soti nan restoran an, sa w konte fè menm? Non, al lakay mwen. Men ou poko chwazi lè w ap retounen pou al wè medam yo ankò? M poko gen jou a non, m ap panse sou sa pou m ka tounen al wè medam yo. Ok. Pa gen pwoblèm. Se n ap oblije rele moun yo epi sa nou bezwen pou ka ban nou. Pa gen pwoblèm. Epi fò m ale paske paske m mete yon pantalon sou, ale mete yon pantalon sou. Wi cheri m konnen fò al travay. Epi pou m al. Non baby, ou pap bo m avan. Non non. Ou te fè m kontan yè swa. W ap manke m wi pou ti plas ou prale a. W ap manke m wi. Ou kwè sa? Wi. Pwomi? Se pwomi. Ou pap twonpe m? Ou konn sa deja baby. M konn kisa? Ou konnen m pap twonpe w. Ok, mwen va chwazi mayo pou travay. Ok? Dakò mon chéri. Ok. Yeah. Ay, pote sa mwen. Ok. Ki telefòn mwen te li box la? Yeah. Chita. M pa gentan leve pran anyen pou ou non boo. Sa va man. M prale konsa jodi a man. Ou te fè m kontan, ou fè m dòmi, m leve ta. Ou te sou tou. Non, m pa di cheri. Kisa m fè ki te bon? Ou fè sa m renmen. Sa m vle? Sa w vle. Pridan. Ou konn sa w renmen m manje. Ok cheri. Ciao. Sa w gen la mesye Rudolph? Fout jouk mwen epi bòlòj la. Merde. Men sa m te di an mesye Rudolph. Pandan w te kite l lakay la, e lè w te vini? E pa anyen non madanm, e pa anyen non. Fèmen dyòl ou lè w vini e pa anyen non. Souple, souple. Pandan w te kite l lakay la, se lè w te vini? Sa k pase w la? Kòman sa k pase m nan? E lè m te vini? Chak jou w te konn vin lakay mwen, se dèyè nonm E pa anyen non madanm, e pa anyen non. Sa pa anyen an. A ki bagay w vin fè la menm? Kòman ki bagay m ap vin fè la? M mande pandan w te kite m lakay la, e sa w te vin fè la? Wi, gadon dyare. Mezanmi, premye fwa wi bagay sa rive m. Yon nèg ap pran bagay sou mwen mesye. Sa m pral di moun ya mesye. M pran tout chèn mwen, tout valiz mwen wi. Menm kas bluetooth la, jodi a m achte l wi mesye. Gadon dyare, m gen vant fè mal pa fòs. Oh. Ay, sa pou nou kole tou baz. Retire men nan kòlèt ou. Sa pase la? Sè sa pase avèw se sa w remèt mwen. Fò moun, fò moun nan sosyete a se sa w remèt mwen. Fèmen dyòl ou la m di w, e fout dyòl ou fèmen wi. Mezanmi kisa? Ay, sa pou nou kole tou. Map retire men nan kòlèt ou a. Kote w vin la? Chak jou te konn pran pòz ap vin lakay mwen, se sa w te bezwen vin fè? E pa anyen kisa? On ti bagay kisa? Se pa zanmi m te, e pa zanmi m ye? Ou pa pran mari, kote w pran chita la avè m? Gade koman sa pase la. Mete men w nan kòl mwen tande. Ret kòl, mete men w nan kòl, ki ti men nan kòlèt ou a. Sa w ap kenbe pou w la. Aksyonè kisa w ko wè? Chak jou te konn pran pòz ap vin lakay mwen, se mari m li te bezwen pran. Pa ban, èske w pran vin li pran nan kòlèt ou a? Pa ban, e pa sou tapi jenou avè l la w ap kenbe pou w. Efase l, efase l. Efase l. Efase l. Madam, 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 non, kite Efase l. Madam, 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 non, madam, pa fè sa. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Kòman w ye? Mwen trè byen wi. Non pa m se Pwofèt Kal, ou konvèti deja demwazèl? Mwen menm? Wi. Konvèti? M konvèti deja wi. Trè byen. M byen kontan w asepte Jezi deja kòm sovè pèsonèl ou. Ki jan de Jezi? Jezi tou pwisan, Jezi te vin mouri pou nou sou le bwa di Mwen menm? Mwen m se pwofèt demwazèl, m gon sèl madanm. An, ou gon sèl madanm? Wi. Ou marye deja? Non, poukisa pou m marye a? Jan n ap aji nan Chili a la pou m ta vin marye nan nenpòt sans? Kiyès k ap aji? Nèg Chili yo. Ah bon? Oh, jan y ap aji a la, kounye a la pou m ta vin marye avèk vòlò ansasen Chili ki kite fanm yo Ayiti, yo di yo pa gen fanm, yo pa gen fanm Chili. Kounye a la w avè yo, yo pa ka pale nan telefòn anndan kay la, se deyò y al pale nan telefòn. Epi ankò, yo ranje kò yo, yo vin yo plen. Chak lè pou yo touche kòb la, yo di y ap touche le 15, y ap touche le 30. Yo di yo, on moman yo di w konsa, yo p ap touche le 30 e le 5. Poutan yo ki te touche kòb la voye Ayiti bay madanm yo. Nou menm gason, an! Lèse m di w, lèse m di w demwazèl, anndan legliz Bondye a, lè w pran on nèg deyò a, l ap mennen jan de vi sa yo avè w, men lè w konvèti, ou met jenou w atè, O non de Jezi ou remèt Jezi laviw anndan legliz la wap jwenn yon bon gason wap marye wap fonde yon fwaye wap gen pitit Bondye ap baw travay Bondye ap bay mariw travay e lap pran swen pitit ou èske w vle asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou? An toulèka mwen menm se men ni e bous mwen komès mwen t Jezi. Komès ou t Jezi demwazèl. Alelouya tonbe baka tonbe baka ke la glwa de Dye ke pwisans Bondye akonpanye demwazèl sa ke Bondye nan amoul nan grandèl chanje lavi demwazèl sa e fè tout jenn gason kap fè sak mal nan chili konvèti fè tout jenn gason kap kouche jèn fi nan chili konvèti ke fè tout jenn gason ki pa respekte pawòl Bondye a tonbe o non de Jezi ke dyab sa Satan kap fè jenn gason bay jenn fanm poto nan chili ke yo konvèti ke yo asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo jodi a menm ou menm jenn fanm ou menm jenn gason gen yon vi pi o non de Jezi nou egzòse nou voye sentespri Bondye a sou tout jenn kap viv nan chili ki pa gon vi pwòp ke le sentespri de Dye akonpanye nou e chanje lavi yo o non de Jezi o non de Jezi. Madam, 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 pa fè sa, madam, pa fè sa. Gade pwoblèm, gade pwoblèm, gade pwoblèm. Kòman w te fè vin la? Kòman w te fè vin nan la? Lage, lage men. M te konn kòman m vin la. M te konn kòman m vin la. Yo, brother, gen la, gen fè. E pa nou papa. Monchè fanmi m chèche w patou la baz. Sa di la m wè w lòt jou m pa konnen baz la. Konsèy w ban m pa nan madanm mwen fè yon bon. Monchè frè m annik vini baz. Nan makèt la m achte ti chokola madanm mwen baz. Kite m rive frè. E konsa ye zanmi, e konsa ye zanmi, m pap ba w move konsèy zanmi. E patnè m ou ye m konn sa. Bon patnè m ou pa ka trayi m frè m ap ba w pa ka trayi m. Yo, m pap ba w move konsèy. Aprè sa konnen, sa w konnen madanm mwen fè. Ozo, banm ale. Se ou gen madanm ou pa gen madanm. Tande, tande, tande. Wete manman w antre. M fout antre ou sa w tap di m? Ou jwenn li? M jwenn li kisa? Sa w tap fout di m? Mezanmi ou pa bezwen. Bann nou tout se menm. Ou pa bezwen. Pou mizè m konnen m pase avè Kòdòf se sa l fè m? Pou mizè m konnen m pase avè l se sa l fè m? M p ap kriye non. Fò m met fanm nan mouda m pou m ka jwenn avèk yn gason. M p ap kriye non. Bòn chans. Misye konnen pa gen fanm mesye, misye pran fanm nan mesye. Pa gen de bagay m ap fè. M te ranje lanmou wi. M pral fè lanmou an rage lanmè. Sa lòm fè lòm, Bondye ri nan sa. Sa pase la? Rete! Sa w gen? Pa menm kòmanse mete pye w anndan tande! Bon, madanm nan te la deja. Ah! Sa k pa anndan la? Se traktè, se traktè dwàn la wi pou vin retire w anndan paske mwen menm konnen madanm nan pral pase woulo konpresè a sou ou, ou kaka. Rete! Patwon, mwen di w m pa antre non. Epi nan salon an menm se tann. Ou pale twò fò! Epi nan salon an menm se tann n ap tann ou. Patwon, patwon, pa antre, pa antre, li pa bon, li pa bon pou ou, li pa bon. Patwon m di w li pa bon. Sèlman, je bay konsèy, tu dois recevoir les conseils. Patwon. Sa w gen? M pa ka wè sann. Por favor, patwon, pa antre. Pa antre, sinon madanm nan l ap koupe men mwen non. Patwon, patwon, ou wè m gentan, m gentan kòmanse kriye pou ou. M kòmanse kriye. Patwon. Letènèl, gad on mizè. Patwon. Ou pa kwè nan mwen? Èske w pa kwè nan mwen? Lè m di w sa, pa antre, patwon. Èske w pa kwè nan mwen? Lè m di w pa bezwen antre, patwon, non. Poze, poze. Ou pa kwè nan mwen? Non, patwon. Si w antre, se kadav y ap al y ap al pran anndan wi. M di w pa antre, patwon. Nou ka jere ti sa. Non. Nou ka jere ti sa. Patwon, w ap koupe souf mwen wi, patwon. Pa antre. Ok, n ap pale. Oh Se pa 8 è l fè la? E pa vre. Travay Anderson lage a 6 è epi 8 è l poko pare. Humm Ban m fè yon ti tann toujou. Genlè, genlè, genlè m pa kwè sa m wè a se sa. Hein! M pa kwè. M pa kwè. Humm M pral etenn fou a, m pral nan lari a m pral achte, m pral achte yon byè. Pou m bwè, lè l vini, avan yè wi, li kanpe o, m sesi, m sela, m ap padone m, sesi, se. Pou jodi a la, l al travay, epi li ap antre a uitè, nevè diswa. Se yon lòt fanm li genyen. Ban m sòti. Woy fout, men sa m te di a, patwon, ou mouri frèt, ou mouri frèt, ou mouri frèt, yo tchwe l, yo tchwe l, yo tchwe l, yo pa tchwe l. N ap jere sa ok, n ap jere sa. Mwen poze w n ap jere sa ok. Oh!